Fò w pa ta woule yo, paske se pa Jezi k fè yo. Lajan w ap mande fidèl yo pou yo depoze nan kès legliz lan, fò w pa ta resevwa ankò, paske lè w gade sou lajan ou wè yon piramid, ou wè grenn zye, ou wè bagay masonri nèt. Bank kote w mete kòb ou yo, fòk ou pa ta al ladan yo. Bòs, fò pa ta gen youn nan kretyen w yo k monte. Paske se pa Bondye k fè yo, se la teknoloji, lasyans ki fè yo. Bilding, kay kote w rete a, kote w ap louwe a. Epi pastè Kalory, ou pa ta ka rete nan yon peyi kote ki gen maryaj pou tous, fanm avèk gason, gason a gason, fanm a fanm kapab marye. Tu vas déménager. Swa w al an Afrik oubyen w retounen an Ayiti. Pastè Kalory, anvan w di sa, fò tout timoun yo ta, fò tout moun yo ta retire pitit yo nan lekòl katolik, nan lekòl kongreganis. C'est quoi l'histoire, Pastè Kalory, si genyen de jèn kretyèn oubyen yon moun ki pa nan menm asanble ansanm avèk ou, sètakwà, si yon moun pa mache nan legliz ou an, si l se yon advantis oubyen si l se yon temwen de Jewova, ou p ap rekonèt li tankou yon kretyen. E divizyon sa w fè a, ou pa fè l sèlman pou moun ki pa sèvant, pou moun ki pa kwayant, ou fè l pou tout moun ki nan lòt asanble. Paske Chevilière, l ap joure. Mesye les pasteurs, mesye dam les pastorès, vous êtes en 2024, mete dlo nan diven nou. Paske jan de deklarasyon enpozant e diktatè sa yo n ap pran la, n ap di la yo, sa se bagay politik. Sa se bagay moun de chèf deta ki nan diktati e k ap goumen ansanm avèk moun. Je vous signale ke nou pa mèt moun yo. Vous êtes des leaders, des simples personnes. Ke de moun ki chwazi tande w volontèman vle tande w, yo mache nan asanble w la. Men moun yo, yo libre abit pou yo fè sa yo vle, yo libre abit pou y al legliz lè yo vle, pou yo sòti, pou yo antre. Nou pa gen ankenn pouvwa, swa pou nou dirije lavi yon moun, oubyen pou nou di l kisa pou l fè avèk lavi l. Di l kisa pou l fè avèk lavi l. Di l kisa pou l fè avèk lavi l. Frè l pou m pa nan zafè l. Ou wè m ap eseye. Pou l te ye. Pa fè m sa, pastè Kalori. W ap fè kalori moun monte, pastè Maloris, Taloris, Boloris, jan yo rele w la, pastè Boloris, Moloris. Pastè Moloris, pa fè sòt ou kontre ansanm avèk lespri moun, pastè Boloris. Pa jwe avè mo yo, pastè Boloris. Pastè Boloris pa jwe avèk mo yo pastè Boloris. Bann zonbi. Bann zonbi pastè Boloris pa jwe a mo yo pastè Boloris. Tapote ekran an lèzanfan. Nou derespektan nou pèmèt. Nou derespektan nou pèmèt. Si w te yon moun ki te smart, si w te yon moun ki te la pou lapè, sèl zen an, pastè a pa di l. Pastè a kite kote kadav la ye, l vin kriye bò piblik lan. Se lajan pastè Boloris pa gen kontwòl kòb la. Se kòb la pastè Baloris pa gen kontwòl li, pastè Boloris pa gen kontwòl kòb la, e sa fè w wè l pete koken an. Pakèt pwogram ki fèt deja. M tande legliz pa la pou kore moun, ou pa vin legliz pou moun korew, chante son ministè, adore son ministè, fè legliz la son ministè, preche tou son ministè, men ministè paw la peye, paske etan ke bishop, etan ke pastè, etan ke gran tèt nan legliz la, se member yo k baw lajan, ou pale pou yo baw lajan. Lè yo baw lajan e pa Jezi lajan al fèl e nan kont an bank ou yo antre. Lajan yo antre nan kont an bank ou pou madanm ou avèw kapab chanje bag chak ane. Pou kapab fete 20 tan, 10 an, 15 an, 30 an de maryaj. Pou pran bèl grimèl ou a ki byen fre kap mete gran talon Versace nan pye li. Kap mete gran Fendi, kap mete gran mark nan pye yo. Pou yo okipe w pou ka pran gran machin a sekirite, pou yo fè Gregory gen gran legliz. N ap itilize YouTube, n ap itilize Instagram, n ap itilize TikTok, n ap itilize telefòn, tout bagay mond lan nan men nou. Epi n ap vin di m chak bourik bwè nan son patiraj. Vous n'êtes pas mieux placé. Vous n'êtes pas mieux placé. Vous n'êtes du tout pas mieux placé. Bon, chak bourik bwè dans son pâturage. Epi nou pa pran lari n al fè manifestasyon pou nou fè yo kanpe. Lwa maryaj pou tous lan, la libète. Tout bagay sa yo an Ayiti, legliz. Gade travay yon homme de soi-disant de Dieu. Ou konn sa k fè sa? Se paske konsè pa nan legliz ya l ap fèt. Lajan e pa nan legliz la l ap antre. Se pa li menm k ap dirije l. Pati ekonomi an pa nan men l, l ap kraze l. E sa k lèzòm nan wi. Pati kote kòb la ap antre a e pa nan men l. Kite Emeline Michel t ap fè yon don, yon 15 mil dola, yon 15 milyon dola nan legliz la, ou t ap wè l t ap kwochi kò l, li pran epi l di mèsi. Nou gen pwoblèm a payen yo, men nou pa gen pwoblèm a lajan yo. Chak bourik bwè nan son patiraj, epi n al sou kanal. Men, se kwa sa? Paske si m pa twonpe mwen, aksepte pou vin yon sèvitè de Dye, se yon chwa pèsonèl. C'est volontaire, ce n'est pas forcé. Pa gen moun ki egzije w pou al sèvi Bondye, pou w vin kretyen. Se pa oblije. Se pa kòmsi w te oblije al nan lame amerikèn. Se pa kòmsi ou te oblije. Se pa kòmsi ou sipoze enpoze w, c'est un choix personnel. C'est un choix personnel. Ça n'a rien à voir. Donk si je suis protestant, ma sœur n'est pas protestant. M pa sipoze al nan yon fèt lakay li? Si l ap marye m pa sipoze ale? Si l katolik l envite m pou m batize maryaj li se sè m, m pa prale? Si l ap fè yon fèt paske m se kretyen pou m met tèt mwen deyò? Pou m pa byen a manman m, m pa byen a papa m, m pa byen a sè m? Si m gon frè mwen, yon best friend mwen, paske men vous imposez votre religion, là vous imposez votre religion.